Avèk lwanj de Jezi. Lè Jewova pale. Letènite anvayi. Amen. Avèk lwanj de Jezi. Pwofèt Bèje di sa, moun Bondye pa ka gen tenten sa sou yo. Amen. Maladi kowonaviris, kowonavaras, kowonaviris, depi w se moun Bondye w pa ka genyen l. Lapè la m pral soufle sou tout moun ki la o non de Jezi. Amen. Gade m pap bay remèd jodi a, m pral soufle sou tout moun. Men on moun mwen soufle sou w la, ou gen maladi sa vin chire legliz la. Fon deklarasyon. Alelouya. Vin soufle sou w la, maladi sa rantre lakay ou. Gade, vin boule m la o non de Jezi. O non de Jezi. Amen. Wi, amen. Yes, balanse men w, di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Pa fè sa. Balanse men w anlè. Fon kri, di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Detire men w pi wo. Jezi. Detire men w pi wo. Pouse yon kri, di Jezi kapab. Jezi kapab. Jezi kapab. Jezi kapab. Di maladi kowonaviris p ap antre nan mwen. Maladi kowonaviris p ap antre nan mwen. Gade zanmi an, di maladi kowonaviris p ap antre nan mwen. Maladi kowonaviris p ap antre nan mwen. O non de Jezi. O non de Jezi. Di maladi kowonaviris p ap antre nan mwen. Maladi kowonaviris p ap antre nan mwen. Di l p ap antre nan mwen. Li p ap antre nan mwen. A sèvèt sa m pral retire maladi a sou ou. Amen. Èske ou wè sèvèt la gon bagay? Non. Men se plis moun yo gen maji. Ale chak lè m fè yon bagay nou di e maji li. Amen. Amen. Èske nou pa gen maji ladan l? Bon, ok, bon, on moun, gade, kenbe mouchwa pou mwen. On moun ban mwen mouchwa l. M p ap fè l a sèvèt mwen. Ban mwen mouchwa w nan tèt ou a. Hein? Se sèvèt la n ap di m met on bagay ladan l. Avanse tout moun. Ke le non de Jezi, menm jan w te bay apot Pòl sèvyèt sa. Amen, pou l te priye a malad yo, malad yo geri. Ke tout vye maladi ki dan lè, maladi lèzòm, maladi sinatirèl e natirèl, ke pitit Bondye pa ka jwenn li. Espire, rale souf ou. O non de Jezi, ouvè bouch ou, rale. Ou pa ka pran maladi kowonaviris. Yes. Ale. O non de Jezi, ou pa ka pran maladi kowonaviris. O non de Jezi, m pwononse sou lavi w ou pa ka pran maladi kowonaviris. Gerizon. Amen. Mèsi. O non de Jezi, m pwononse sou lavi w ou pa ka pran maladi kowonaviris, maladi lèzòm, maladi natirèl, sinatirèl, o non de Jezi. Ou pa ka resevwa maladi kowonaviris. Jezi, mèsi Jezi. O non de Jezi, ou pa ka resevwa maladi kowonaviris, maladi lèzòm, maladi Bondye, maladi sinatirèl, natirèl. Nou deklare o non de Jezi, kèlkeswa maladi a, ou pa ka pran maladi. Amen. Di aba kowonaviris. Aba kowonaviris. O non de Jezi de Nazarèt. Espire, ouvè bouch ou, espire nan sèvyèt la. Ou pa ka pran maladi kowonaviris. O non de Jezi, nou deklare sou lavi w. Amen. Yes. Di maladi kowonaviris, m chache w m pa wè w. Maladi kowonaviris, m chache w m pa wè w. Yes. Yes. O non de Jezi. Ou pa ka pran maladi kowonaviris. Maladi a te mèt devan w la pa ka pran l. O non de Jezi. Alelouya. Une autre personne. O non de Jezi, ou pa ka pran maladi kowonaviris. M ap kanpe jèn nan pou ou. M ap kanpe jèn nan pou ou. Ou pa ka pran maladi kowonaviris. Ou pa ka pran maladi kowonaviris. Nou deklare sou lavi chak moun ki la. Ke tout maladi tonbe o non de Jezi. Amen. O non de Jezi, ou pa ka pran maladi kowonaviris. Nou te mèt sal sèvyèt la. Hein? Nou pa gen pwoblèm. Nou pa ka pran maladi kowonaviris. O non de Jezi. Nou deklare sou lavi. Nou pa ka pran maladi kowonaviris. On moun k ap lave sèvyèt la pou mwen, pote l mwen jedi. O non de Jezi. Ou pa ka pran maladi kowonaviris. Kiyès k ap lave sèvyèt la pou mwen? Mwen menm. Kiyès k ap lave l pou mwen? Mwen menm. O non de Jezi. Pa gen pwoblèm. O non de Jezi. Ke tout maladi kowonaviris ret lakay ou. Pa ka pran maladi kowonaviris. O non de Respire. Rale, respire souf ou. Yes. Vin chache maladi kowona m pa wè l. O non de Jezi. Ke tout pwob ay, dam sa. Kot kiyès ki vin avè w? Sa l ye pou ou? Apre sa pou l pa pou li pèsekite anpil. O non de Jezi, ou pa ka pran maladi kowonaviris. O non de Jezi. Alelouya. Ou pa ka pran maladi kowonaviris. Di maladi kowonaviris, m detekte w o non de Jezi. Maladi kowonaviris, m detekte w o non de Jezi. Alelouya. Ale souf ou. O non de Jezi, ou pa ka pran maladi kowonaviris. Yes. Yes, frè m. Ou pa ka pran maladi kowonaviris o non de Jezi de Nazarèt. A sèvyèt m ap geri. Amen. E m te ka ba moun sa sèvyèt sa fè mirak wi. Amen. Kiyès ki vle mouchwa nan tèt ou m priye. Mwen priye pou al fè mirak sou o non de Jezi. Yes. Mwen menm. Kiyès ki vin avè l? Gade pou mwen. Li avèk ki? O non de Jezi, m pa ka resevwa maladi kowonaviris. E li se yon lavi. Anpil bagay te ka fèt pou li nan mezon li. Mwen pou Èzili granmè lò ki ba li chwazi. Ki revelasyon pou nou? Pa fè okenn revelasyon pou nou. Sa vle di m toujou fè m. Pa ka bon ti revelasyon pou nou. Fò bon ti bagay. Al reflechi apre sa bon ti revelasyon ke fè pou nou. O non de Jezi. Pou tout bagay ou byen. O non de Jezi. Ke bout patat pa ka si papa di kowonaviris. Ke la patat. Maladi a pa ka antre nan ou menm. O non de Jezi. Leve men nou. Di Senyè kapab. Senyè kapab. Senyè kapab. Senyè kapab. Senyè.